Sa w gen la? Ay, timoun yo poko ka konn sa k ap fèt la menm. Hein. Sa w gen? Ou konn ti fanm ki dèyè lakay la? Hein. Manzè ansent menn. Sa w di m la? Tèlman cho, m pa konn ki mawon w manje. Pa janm pa pran swen li. Ou pa konn sa k ap. Alo. Baby, ah, ou pa bezwen vin lakay la. M pa bon menm cheri. Ou mèt rete. Piga manzè e prank l ap prank mwen non. Ou tande lòt la menm pye m mare men l ap vin kote m ou pa konn sa l ap vin fè. Lè timoun bat kò l konsa. Papa, m fon soti, m pran lari a. Bon sa w fè m la? E ou pou ban m blag ou soti menn? Ou fin ansent fanm kounye a la w bezwen m pou m ede w pote, e mwen yo rele ti bato a. Papa, m vin bon solo wi. Pa bon menm, mwen la pou kòm menm pandan moman yo te difisil la wi. Ah, ou konnen papa, m pap janm lage w. Ay la, oh. Sa m wè e pa sa, m poko ka kwè. Beni gen fanm ansent. Kisa? Se sa l t ap di m pa bezwen vin lakay li an? M poko ka kwè. Ki zen sa mezanmi? Ki zen sa? Non, fò m tounen. Ou gen pou jwenn li pap vle retire pitit la wi. Papa, sa w ap di la? Ou gen fanm ansent, pitit lan ka vin devni yon enjenyè, yon doktè wi. Men se razi a tou pou ta wè wi. E lè pa gen kòb la wi. Mwen gen dwa pa menm gen kòb pou m mete w lekòl ane k ap vin la menm pou l nan lòt pitit ou non. Oh. Se konsa, estil pa l sa ou mèt ap reyale ankò. M vin konsole w men m pale. Kisa? Se pa vre. Non fò m byen rache sa. Paske Benny pa ka ap di m aprè le maryaj, pi pou m wè flayèz, m tande Benny gen fanm ansent. M pral fè l konn jòj jodi a. M pral fè l konn jòj. E pa gen toujou. Ebyen bagay serye. Kole di. Pou Benny ka asepte bagay sa. M pral fè l konn. Benny! Benny, di m pa la. Ouvè mwen! Ok, m ap fè sa. Kounye a la pou m di l pa la. Mwen jan renmen. Berlens, kot papa w? Toro a di konsa pou m di l pa la wi. Kòman Benny di w di l pa la? E ou pa pran nouvèl? Ki nouvèl sa? Benny gen fanm ansent wi. Fanm ansent, Berlens. Berlens sa w fè m la? Bon m di w pou di m pa la men. Benny, ou serye? Kòman sa si m serye a nan kisa? Ou gen fanm ansent lè fini w ap vin di m kòman sa si m serye a? Eh boo, m poko menm fòme menm kounye a ap gen fanm ansent. Ou panse si m t ap ansent yon moun e pa ou l t ap ye? E sa? E sa yo? Men non, pran yo, e sa yo, sa l ye, sa l ye. Sa sa ye la ou menm? Kounye a Benny pou ap betize w avè m. Son prank ki nan lari a ou menm. Son prank ki nan lari a. Nan kè m ou pa ye la pou wè wi. Papa, ou poko fòme e pou fè m. A sa la ou menm. Sa di a e vre w ap vin pwopoz ou an. Ou pa y ap jwe tout plan pou yo kraze relasyon an. Ki tout plan y ap jwe a Benny? A ou panse m pral gen fanm ansent pou tout moun konnen nan lari a ou menm. Epi sa w gen ou t ap rele di m pou m pa vin la konsa. M gen dwa pa gen tèt fè mal men m just pa vle moun. Ou gen tèt fè mal, sa ba w tèt fè mal la? Bon poko vin la e pa lè w ap vin fè m pale anpil menm. Non Benny ou serye Benny? Ou konn sa m mete? Ah se ou konn oh bon sa l gen la. Men ou konnen m t ap gen fanm ansent e pa ou? Li poko fòme epi l fèb. Li bezwen ou chè. Voye voye sa l ap di a. Benny konn sa l ap di a trè byen wi. Li konn sa l ap di a trè byen. Talè m fèk sot di tèt mwen ap fè mal men. Ou pa banm gou pou m ret avè w non Benny. Pou sakrifis m fè pou ou. Di se pa vre. Se yon vakabon w ye. Bèlmè. Depi jodi a pa rele m sou telefòn menm. M ale. Bèlmè, ou toujou gen komès sou kay la? Wi bèlmè. Ann ale. fè la? Wa gentan konnen. Ti kòmè fritay bèlmè m ap fè a. Ou gentan al fè lòt pitit sou li. Bèlè, ann ale, ann ale. Non bèlmè, kite m.